Mwen espere ke nou anfòm avèk Bondye. Pa bliye videyo sa, kite yon like, kite yon kòmantè lè w fin gade l. Ok. Premye kesyon, pa bliye se kesyon labib ke nou fè. Premye kesyon. Ki wa Neyemi te mande favè pou l al fè pou l al fè lavil, pou l al konstwi miray lavil Jerizalèm nan? Ki wa? Tande byen wi. Ki wa Neyemi te mande aksè pou l al konstwi lavil Wa lavil, wa lavil Babilòn nan. Kòman l te rele? M pa di w ki wa non. M pa di w ki bò l t ap dirije non. Kòman l te rele? Ou pa mande m kòman l te rele non. Ou di m ki wa. Mwen di w wa lavil Babilòn. Non, non. Se kòman l te rele. E Nebikadneza. Nebikadneza, e pa vre. Atakzèsès. E pa li ki te wa Babilòn nan? Non. Men lè l te wa Babilòn, m pa mande w ki peyi l t ap dirije non, m te mande w cheri. Atakzèsès. Dezyèm kesyon. Dezyèm kesyon. Ban m 27 liv Nouvo Testaman. An òd. Oh, bon, jan w konn ap plenyen ou pa dakò m ba w. Enben se sa w konn fè m ap fè w la menm. Dezyèm kesyon, ann ale cheri. Ou konn ap plenyen mwen m pa fè l. Ann ale, 27 liv. 27 Nouvo Testaman. An òd. An òd. Ou te mande m 39, mwen m ba w mande w 27 la. Ok. Konbyen kesyon ou gentan poze? Ou gentan poze 2 wi? Sa ka fè 2. Konte wi. Matye, Mak, Lik, Jan, Travay, Women, 1 Korentyen, 2 Korentyen, Galat, Efezyen, Filipyen, Kolosyen, 1 Tèsalonisyen, 2 Tèsalonisyen. Tit. Fò ale. Tit jis anba. Enben, ok. M mande w yo an òd. Enben, m ap ba ou yo wi. Enben, yo pa, tit pa an òd. Tann mwen. Tit pa plase la. Talè, talè, Ebre. Ebre, wi, ou pèdi lè. Tann, tann. Ebre paske nan finisman. Talè. E bon kesyon w poze m? Tann mwen. Talè. Ki bò m te ou fè m bèt, m ap retounen kòmanse, ou fè m bèt bagay la. Ou te gentan nan 1 Tesalonisyen. 1 Tesalonisyen. 2 Tesalonisyen. E. Talè wi. 1 Tesalonisyen, 2 Tesalonisyen. Talè. Filemon. Ah! Ou pa konnen vre? Ou ban m Tit, ou ban m Ebre, ou ban m Filemon. Apre 1 Tesalonisyen, 2 Tesalonisyen, se 1 Timote. Wi, 2 Timote. Chè ou pèdi. Ou pa t menm ban m tout chans sa ou menm, ou pèdi. 1 Timote, 2 Timote. Twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon. Ansyen Testaman divize an 4 pati. Ban m, ban m lè 4 pati. Ou tounen nan bagay sa ankò? M ba w kounye a. Ban m site kèk 4 pati yo ban mwen. M pa sonje. Pantatèk. M kwè w poze m kesyon sa deja. Powetik, pwofetik, Istorik. W ap poze m kesyon a la repetisyon? Ok, men, ok, ok, w ap fè efò, men menm lè m te poze l deja, ou dwe reponn li. Ann ale, patizan. W ap pran youn nan pami yo. Ok. Premye kesyon. Ki diferans ou fè ant Jezi avèk Jan Batis? Fè yon diferans pou mwen ant Jezi avèk Jan Batis. Bon, m ka ba w nenpòt diferans. Depi diferans la. Jan Batis, se te yon gason, yon fi ki te fè l, ki se Elizabèt avèk Zakari. Jan Batis pase plis tan nan dezè. Batis pase anpil tan nan dezè avan menm ke l desann mòn nan. Nou te tande vwa l t ap rele nan dezè a. Li te manje krikèt ak gato myèl. Diferans sa m fè. Ou fini? Ou pèdi. Oh. Ou mande m nenpòt diferans. Non, mwen di w fè yon diferans ant Jezi avèk Jan Batis. Ou ban m Jan Batis la sèlman, ou pa ban m Jezi. Oh oh, woy. M di w Jan Batis pase plis tan nan dezè ke Jezi. Ou pa di Jezi. Ou pa site non Jezi la. Woy, m byen fè diferans la. Jan Batis pase plis tan nan dezè ke Jezi. Ou pa site non Jezi. Epi mwen di, Jan Batis se te yon fi yon gason ki te fè Jezi li menm la te pa t yon fi yon gason. Se Sentespri ki te mete l nan vant Mari. Cheri, ann ale. Dezyèm kesyon. Kòman w fè pa di Jezi? Ann ale, gen diferans ki genyen. Èske li mande m diferans ant Jezi ak Jan Batis? M di Jan Batis pase plis tan nan dezè ke Jezi. Jan Batis te fèt avèk yon fi yon gason, Jezi menm nan e Sentespri pa rapò avèk Mari. Ann ale. Si yo. N ale, dezyèm kesyon. Ok. Dezyèm kesyon. Ki vèsè ki di, Retire-toi de moi, Satan? Matye 4 vèsè 10. Gade wè bouch li, Matye 4 vèsè 10. Ann ale, ann ale. Ok. Twazyèm kesyon. An, se twazyèm nan m ye? Wi, dènye kesyon. Twazyèm kesyon. Ki disip Jezi Kris te renmen anpil la? Jan. Li pran kesyon m nan depi anlè. Depi anlè li pran kesyon. Alò, w ap pran youn nan pami yo.